1 800 201 12 74. Sa se nimewo pou tout pwopriyetè kay nan Florid la genyen. Ou ka rele pou konnen si w kalifye nan gwo kokennchenn pwogram sa. Pwogram sa ka pèmèt ou gen yon nouvo wouf, si pa w la koule, ou gen yon nouvo èkondisyone, si pa w la granmoun. Nou fè high impact windows. Nou enstale pano solèy tou. Si bil kouran w ap moute, pa ezite rele nou 1 800 201 12 74. Kisa? Papi Jak se pipi wi. Kisa w fè konsa Papi Jak? Papi Jak! Papi Jak! Papi Jak! Papi Jak! Papi Jak! Papi Jak, talè, talè, Papi Jak, talè, talè, talè. Papi Jak, nan sa nou te pale nou, Papi Jak, lè w te wè m nan lari, yo te di m se la pitit fou la, Papi Jak. Ou di, ou di, ou te pa konprann, Papi Jak. Ou konnen m renmen w. Si w ban m yon ti bagay, pa gen pèsonn moun k ap konnen, pa gen pèsonn moun k ap wè. Poukisa w vle fè kadejak anwo, Papi Jak? Èske se yon moun ki ba w yon ide, Papi Jak, pou fè bagay sa yo, Papi Jak? Tande, Papi Jak. Ou se pa bon, Papi Jak. Pa fè bagay konsa, Papi Jak. Ou se tout. Ou pran m nan lari a, Papi Jak. E pa sa w te di. Ban m yon ti bagay, ou pa bezwen ban m anpil. Jak, pa pwofite de sitiyasyon m, Jak. Ou se papa m, Jak. Bon, si w ban m yon ti bagay, pa gen pèsonn moun k ap konnen. Jak, kisa w ap di konsa? Ou se papa m, ou reprezante papa m. Se pa sa w te di m, Jak. An nou fè sa vit pou nou fini. Tanpri non, Jak. Tanpri, ou se papa m. Lè lekòl mwen ap rive, Jak, tanpri kite m ale lekòl. Kite w ale lekòl non, nou fè bagay la anvan, apre sa w va ale lekòl. Toutan nou pa fè bagay la, nou pa ale lekòl la. Ou se papa m, Jak. M pap janm, m pap janm leve men sou ou. Gad kòman w ap ban m kou, Jak. Gad kòman w ap ban m, Jak, gad kòman w ap ban m kou, Jak. Tanpri kite m ale lekòl la non, Jak. An nou fè bagay la anvan w ale. Anvan m ale lekòl la, fè m gentan fè yon ti manje pou ou, Jak. Gad kòman w ap ban m kou, se pa bon. Men tande mwen nan pòt la, Jak. A bon, m lakay m, sa m kenbe nan kòz a moun. Si moun sa pa la ki wè ke w ap fè kadejak sou mwen, li pa bon non, Jak. Nan kòz a moun. Dekwa se pa bon moun touye touye, pa. Jak! Jak, mwen pou moun nan pòt la, Jak. Si moun sa pa rete wè ke w ap fè nan kay la, ou pa vle ban m anyen. Jak, tanpri, ou se pa bon, Jak. Bon, kite m al gade ki moun ki nan pòt la. O Bondye, sa fè m ap peye, Senyè. Kadejak kite tout mwen, Senyè. Men se li menm ki vle fè kadejak sou mwen, Jezi. Ede m non, Papa. M pa gen espwa ankò non, Jezi. Jan kite tout mwen menm, Senyè, kite tout mwen menm. Gad koze kounye a la ke li te vin fè kadejak sou mwen. Kiyès sa? Oh, Papi Jak, kòman w ye? Sa w bezwen la? Sa w bezwen devan pòt mwen? Lontan la, wi. Bon, yo kenbe w nan vòlè, ti aksyonè w ye pou w vin devan pòt mwen. Sa w bezwen devan pòt mwen? Oh, poukisa w pale avè m konsa, Papi? Oh, poukisa w ap pale avè w konsa? Monchè, pa janm mete pye w devan pòt mwen ankò, tande men. Poukisa, Papi Jak? Bon, yo kenbe w nan vòlè, aksyonè w ye pou w vin devan pòt mwen. Poukisa? Ki moun ou bezwen? Bibi, m vin. Ok, Bibi, kòman w ye, cheri? kote w m te vini. Sa w vin fè la? M vin kote w, baby. Wi, m tande li vin mande pou ou, li vin mande pou ou, bagay sa yo. Patricia, pa antre nan bagay moun marye, James. Non, misye se yon dezaksyonè, vòlè l ye. Non, pa rantre nan bagay konsa, Jacques, paske James se papa pitit nou, pa rantre nan bagay konsa, ok? Enben, ok, ok. James, m pral lekòl la la, m pa vle w swiv mwen, ok? Sa w vle m swiv ou a, cheri? Pa swiv mwen. Se kote w m vini, baby. Sa w vin fè kote m? Sa pou fè? Baby, se manman pitit ou m ye, cheri. James, konbyen fwa pou m eksplike w sa k te pase a, se pa vre, cheri. Lè lekòl mwen rive, m pa gen tan pou sa, ok? Lè lekòl mwen rive. Kyèt, mesye! Kòman m arive nan peyi a kòm vòlè pandansetan m pa menm konn sa k pase a, Bondye? Kisa m pral fè, Jezi? Mesye, James sa genlè pa timoun piti non mesye. Tout sa m fè pou m elimine James m pa kapab. E finalman m pa wè mwen k pral posede Bibi san m pa elimine James. Tout rèv mwen se tiye James. Vye nèg Okap sa yo gen pren nan bouda yo, tout sa m fè pou m elimine l, li pa, m pa kapab. M ap wè Akayè avèk Okap sa k pi move. M ap wè sa. Ou wè sa m ap di w la men. Monchè Kenzo, m gon bagay byen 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 detèmine pou ou men. Sa l ye la, sa l ye, mete m sou men m. Monchè, ou sonje yon lè m t ap pale w de madanm mwen m te antre, lè m te vin nan baz la, m t ap bwè avè w, bagay sa yo. Oh, ti fanm Ayiti a Chama. Yeah man. Monchè, gon patnè ki rele Bladimir man. Misye pran fanm nan nan menm aprè m fin depanse tout lajan m menn. E vre? Monchè sa m bezwen fè, m bezwen elimine misye. Kòm m konnen w se yon nèg ki bon nan mouvman sa, m pa gen pwoblèm whatever kòb ou bezwen, m ap ba ou l jis imine, elimine misye. Frè pa m ou konn sa pou fè deja, e lajan t pale. Met lajan sou mwen epi a fò jere. Si e pou lajan monchè, sa avèk pa kapab. Met lajan atè epi ba yo jere frè. Monchè, ou wè kòb sa? 1000 dola. Ok. Banm bon sèvis. Frè, pa di anyen ankò. Just ou moutre m foto deja epi 2 semèn epi pla. Pou bagay menn. Pou plis bagay men fè foto misye. Vladimir menn. Ou konn ti blòdè sa. Ah bon, yo, done deal man. Ok, I got you my G. Yeah man. Alright. Mezanmi Jezi sa m pral fè la kisa m pral fè gade nan kisa m mete tèt mwen papa kòman m pral eksplike bagay sa. Cheri sa w genyen w ap kriye konsa? Cheri yon bagay m gen k pase m wi m jis pa vle viv nan manti ansanm avè w. Ebyen pale avè m non baby sa w genyen sa w genyen sa k ap travèse w konsa? Ou konnen mwen te marye deja, mari m te voye dèyè m Ayiti bagay sa yo. Lè m vini, mwen gen yon kouzin mwen, li fè konesans a mari m, tout sa m genyen, tout sa mari m fè pou mwen, se li menm mwen toujou ap rele, ap eksplike l, ba l verite, fè l konnen tout sa mari m fè pou mwen. Met yon bon lè, mari m achte yon machin pou mwen pou anivèsè m, epi kounye a m al lakay li, m al montre l machin nan, bagay sa yo. Epi li vin gon jalouzi, li pran yon kapòt san m pa konnen li lage anndan machin nan. Epi yon jou mari m leve, li pran machin nan pou l al lave l bagay sa yo. Lè l rive, l ap bay, li jwenn kapòt la epi l parèt lakay. Li pa menm poze m kesyon, li pa menm mande m kòman sa fè rive. Li just mete m deyò epi m pa t gen anyen nan tèt mwen pou m te konnen kisa pou m fè. Apre. M fin fè yon refleksyon, m chèche jwenn avèk yon moun jis pou m fè elimine kouzin mwen an. Epi m fin negosye ansanm a moun nan. Men m ap sonje m te di l yon bagay, m te di l konsa ke e whatever lè l bezwen banbile nan teren an, l ap jwenn li depi l touye kouzin mwen an pou mwen. So li te arive fè sa, kounye a li rann mwen lavi enposib, l ap plede pèsiste m chak kon li wè m. L ap vin nwi m bagay sa yo ban m pwoblèm. M pa deside viv nan manti ansanm avè w ankò. E sa k fè? Bagay la ban m pwoblèm, m pa konn sa pou m fè. Men, ou pa ka kite sa ba w twòp pwoblèm non paske. Cheri, m byen kontan ban m verite. Sa k pase pa enpòtan pou nou. Tout sa k pase anvan m te rankontre ansanm avè w pa enpòtan pou nou. Ou konprann sa m vle di w? So, kounye a la, se mwen menm avè w ki pou met tèt nou ansanm pou konn sa n ap fè, pou nou jere sa yo, pou nou jere sitiyasyon sa, pou nou fè sa nou fè. Enben, baby, ann ale, ann ale la. Alright, pale, se. Bibi, bonswa Bibi. Bibi, poukisa w ap fè tèt ou abi sa? Ou pral lekòl, w ap prèske pran 45 minit apye pou rive kote w prale a. Pandansetan m gen 3 machin lakay lan Bibi. So, m ka eseye konprann ou pa gen machin vre, but m prè pou m al lage w Bibi. Bibi, asèpte moute machin nan non Bibi. Asèpte pran ray la nan men m Bibi. Ok, men sa m ap fè. Si w pa dakò pou w moute machin, Bibi, kanpe m pale avè w. Si w pa dakò pou w moute machin nan, so ou te mèt pran machin nan pou w kontinye wout ou pou al lekòl. Bibi. Bibi, m vle w eseye konprann mwen. Paske m rive nan yon moman la ki vrèman difisil, Bibi. M pa ka viv san ou ankò. Si w pa vle pran machin nan, e si w pa vle pran ray la, ou mèt pran machin nan pou w ale lekòl. Bon m di w, lè m t ansanm avè w te konn ban m machin, lè m t ansanm avè w se maltrete w te konn maltrete m wi. Kisa w vin di m la a? M te kwè m di w konsa konsa kote m pase pa pase la. Bibi, ou ka eseye konprann mwen. Lè m te ansanm avèk ou, e potko, m potko ap byen vire jan m ap vire a. Bon m di w, m pa fucking bezwen w ankò, m pa bezwen w ankò, just kite m sou wout mwen, ok? Kite m sou wout mwen, se lekòl mwen m prale. Se pou sa ke kòmsi m pran lekòl pou demen Dye ve ke lè m yon bagay demen pou m pa regrèt, ok? Anben, ok, rann mwen sèvis ou mèt pran machin nan, Bibi, pou w ale lekòl, mwen m dakò pou m tounen lakay mwen apye. Bon m poze w kesyon, èske lè m t ansanm avè w, lè m t ansanm avè w se maltrete w te konn ap maltrete m? Ou konn sa deja? Maltrete w te konn ap maltrete m, w pa t janm konn ban m machin. Kounye a sa m fè avè machin w la? Li twòp pou ou? Bibi, m pa wè mwen k pral kòmanse yon vi san ou. M eseye chache lòt fi, Bibi, m pa janm ka bliye w, Bibi. Please, konprann mwen non, Bibi. Bibi, kisa pou m fè? Bibi! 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 Ou wè nan kisa w mete m, Bibi? Woy! Anmwey! Men yo vòlò machin nan, yon sèl vye machin nan m gen, lòt vye te bon konta lakay yo pa bon. Woy! Jezi, kisa m pral fè? Gad yon nèg devèn se mwen, Bibi pa vle tounen nan vi m, kounya la m apye Jezi. Woy! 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 Bibi! Bibi! Wè nan kisa w lage m Bibi! Woy! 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 Fuck man! Gyèt mesye! Chama la m pa ka pran misye, m ap pran misye kanmenm dawg. Thank you, baby. Bon, Bètoni, jodi a, sa k fè klas la te cho konsa a? Ah, sa k konnen. Mwen menm, franchman, m reyalize se paske w se nan klas la k fè l cho konsa. Paske depi se kote w ye, ou pèmèt ke m cho. Kisa w di konsa ou menm nan? Non, men se. Ou toujou gen de pawòl w ap di. Men se reyalite, Bibi. Se reyalite. Franchman, depi m wè w, ou fè m santi m yon lòt jan. Bibi, pèmèt mwen di w sa, m renmen w anpil. E se sa k fè m anvi parapli nan lapli w. Menm jan m anvi lonbraj nan solèy ou. M anvi dlo nan rivyè w, baby. Bètoni, m deja mete w alèz deja, m deja di w tout bagay deja. M soti nan yon relasyon, m pa kwè nan bagay sa yo ankò. Tande, Bibi. Bon, m byen kontan ke m avè w nou zanmi, but ou konnen ou enterese m nan lekòl la. Lè m lekòl la, ou konnen ke m pa gen lòt zanmi avè w m pale, dèfwa malgre w ap anmède m anpil, ou konnen m renmen. Ban m di w byen, baby, gade zye m byen. W ap ka wè fiti m nan zye w. Menm jan mwen menm m pran plezi pou m gade fiti pa m nan zye pa w. E poutan m gade m pa wè l. Pa di sa, baby. Mwen renmen w anpil, baby. Baby, franchman, san ou m s on kò san nanm. San ou, mwen tankou yon rivyè san dlo. se tankou yon boukan dife san flanm. A chak fwa ke m gade pou m wè si m te ka viv san ou, m wè l parèt enposib. Ah! Berthony, tout lajounen se yon sèl pawòl, yon sèl pawòl. Ann vire sijè sa a. Konn si w pa te yon doktè, kisa w t ap ye? Si m pa t yon doktè, petèt mwen te ka yon atis. Paske m renmen chante anpil. Oh, ou gen bèl vwa? Anpil moun di m gen bèl vwa. Bon, m ta renmen wè yon jou w ap chante pou mwen. Ou ta renmen wè m k ap chante pou ou? Ya, m ta renmen wè sa. Pa gen pwoblèm, m ka chante pou ou. Oh, ou ka chante kounye a? Of course, why not? M danse devan Bibi, m kouri devan Bibi, m ta anvi manje devan Bibi. Kisa? Ou ta renmen manje devan m? Yup. M ta renmen manje devan w vre. Ebyen, menm mwen tou m ta renmen manje devan w. Kòman w ap fè sa? Ebyen, nou pral lakay la. Ann ale. Ebyen, ok. Ebyen, B, so m ale, so n ap wè lekòl la demen si Dye ve. Ou te di m konsa ou anvi manje devan. Manti, ou vle m manje devan? But, kòm ou anvi manje devan, m pral monte anlè a pou m wè si Papi Jak anlè a, ok? Ebyen, ale, m pa gen danje non. Ebyen, ok cheri. Se fanm vre, tout fanm kwè nan bèl pawòl. Bay manzè pawòl, manzè aksepte m vre. Pou manzè, manzè panse se yon bagay serye ke m ap di l. Kote m gen tan pou manzè? Chè, m tou pa gen bann. M ap al gade m wè si m pa jwenn yon ti spray nan machin mwen. Ay, fò m byen pase a manzè, e premye fwa m ap kwaze avè l. Ala m anfòm pou manzè, mwen al tann manzè laba. Chita la wi cheri. Ok, mèsi. Cheri, ou te di ou anvi manje devan m. Bibi. Men, manje devan m cheri. Ah, sa w ye, Bibi? Kòman sa? M pral fè tout bagay sa. Oh. Ah, Bibi, monchè. Cheri, pran manje pou manje. Ah, ale lekòl la, manman. Monchè. Kisa w fè konsa la cheri? Bon, ou anvi manje devan m, pran manje devan m epi m ba w manje anpil manje devan m wi cheri. Oh, se pa Berthony fache. Bon de ki manje li ta pale la Bondye. Li mande m, li di l anvi manje devan m, m ba l manje. Bon, m pa konn de kisa l ap pale la. Fè m poze l kesyon, fè m mande de ki manje li t ap pale. M pa konnen de kisa li t ap pale a Bondye. Monchè Walner, m al eseye fè bagay yo, bagay yo pa mache non menn. Pa mòn Jack men, fò w konnen si w al premye fwa a sou moun nan, li p ap janm dakò. Al yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, li pa ka pa dakò menn. Si l pa dakò, l konnen w ap mete l deyò menn. Kòman? Monchè Walner, jan Bibi pale avè m nan, manzè vrèman kraze moral mwen, l frape santiman m. Ou konprann sa m vle di w la? Li vin fè m wè A plis B, kòmsi l rantre nan santiman mwen. Paske sa m al, sa m t al fè a, bon, m vin wè, m vin wè m koupab. Monchè Jacques menn, fò w pa janm atann ou t ap bon nan premye lage a menn. Bon, nan e fanm li ye menn. Kòman menn? Fò l ta fè yon ti rèd ansanm avè w, pandansetan l gen dwa byen vle nan kè l. Ou pa konprann sa m di w la? pale toujou menn. Ou pa ka pa bon, m pa kache di w. Kou w fin bon aprè lekòl lage piti. M ap di w yon bagay tou. Te gon ti fanm m te ansanm avè l menn, fanm Leyogàn menn. Pale a fanm nan, fanm nan pa vle menn. Lè fanm nan resi fin vle a menn, lekòl lage piti. E m ap di w yon bagay menn, fanm Leyogàn yo, yo dous anpil wi. Piti, siwo myèl menn, siwo myèl m di w menn. Monchè Walner, Bibi byen renmen m. Manzè sanble se je chèch l ap fè anndan kay la. Ou konprann sa m vle di w la? Wè sa. Monchè, sa m sa m ap atann, m ap atann kòmsi pou m wè manmzèl k ap pase men nan tèt papi Djako, k ap di, Djakoko, papi cheri. Non, se sa m ap atann anndan kay la. Yeah, man. Paske sa ap vini. Manzè pa egare. L ap vini. Lè l wè l ap viv nan yon kay konsa, ou konprann sa m vle di w la, manzè jwenn tout sa l bezwen, l ap bèl sèvis. E granmoun nan, e m s on bon granmoun. Sa. Ou konprann sa m vle di w lan? E l ap pase men nan tèt la kanmenm pou l ap di papi Djako pou e m renmen lè medam yo ap woule vant mwen. Ou gen pou jwenn full sèvis pitit. E m ap rele. Full sèvis. M pa ba w manti zanman m, se sèl ou m gen kòm zanmi. M ap rele anpil e m ap di w sa tou. Exactement. Adje. Yow piti, yow m al fè yon misyon avan yè zo a, misyon an pa akonpli non baz. Kijan misyon an fè pa akonpli zo? Yow sak pase a menn, misye te a madanm ni menn. Oh ou pa ka tiye ni mari ni madanm zo. Yow next time zo, on fwa m ap fè l. On fwa l ye, M ap pran kanmenm menn, m ap pran kanmenm menn. Yeah. Yeah man. Mou se ti bandi dèyè manman w ye, si mwen baz m tap gentan ranpli bagay sa wi. Yow, sa se machin misye a wi zo. Manti monchè, sa e machin misye a? Wi sa se machin misye a. Ebyen ann tou fè l on fwa non zo. Ann tou fè l on fwa. Oh. Oh, ki zo sa fè la? Sa gen la bò? Sa gen la big? Anfòm wi men, sa k cho la mesye? La. Poze la? Tout lòt la, gen la. Yeah man, pandan plizyè fwa man m pase la man, m wè w chita la man. Moun nan m di w la dèfwa jèn gason man, ou konprann mwen, gen se de moun k ap pase la, lè yo wè nou la konsa, moun nan ka itilize nou pou fè nenpòt vye bagay, ou konprann sa m di w la man. Fè nenpòt vye bagay nou pa vle fè man. So, san w pa panse sa, e yon djòb m tcheke pou ou la man, m jwenn djòb la papa. Oh vre man? Yeah, depi semèn pase man, m tcheke djòb la pou ou papa. Respè, depi down la wi man. Chita m chita la m pa fè anyen. Yeah man, nenpòt lè w pare man, nèke fè m konnen sa, epi m ap pase pran w man, m ap mennen w nèk ay travay man. Mwen ap met ou la man. Anben alright boss man. Alright big. Anben ok boss. Pa gen pwoblèm. Yo, Kiki, ou wè sa k pase la a menn? M sezi zo. Yon nèg m gen plan pou m detwi, ou wè nèg sa a menm k ap chache travay ban mwen retire m nan lari a la a menn. Wè baz, yon nèg k ap fè mal nan lavi sa a, w ap toujou rete mal. Frè a pa konnen si m te bezwen tiye l li chache djòb pou mwen, mwen menm m p ap ba w manti. M lave men m frè, nèg k ap fè byen pou mwen m p ap fè l mal. Ou konprann? Epi tou misye wè nou la chak jou. Misye, mwen m lave men m zozo. Yo ann lage tande men. Zozo si m pa lage. Monchè men ann lage. Paske afè pa nèg yo mwen m pa ladan l. Sa kap fèt la bòs? Poze anfòm wi, sa Anfòm? gen? Yeah. Ki tip de sèvis nou bay nan ofis sa? E nou fè imigrasyon, e nou fè tax, and then nou fè tout, nou bay tout sèvis nèt. Oh, nou ofri jan de sèvis sa yo nan ofis lan epitou poukisa nou chwazi mete yon moun ki vòlè travay isi a? De kisa wap pale? Yeah, James, James se pa la James travay? Yes, la l travay, ki pwoblèm ou gen? Mwen m gen video avan e kote yap bat James nan vòlè men li travay la anpitou nou panse ki yon moun ki bezwen yon sèvis lap janm vin pranl nan menl pandan se tan vòlè pami nou? Èske w gen prèv de sa wap di a? E moun sa, sa e pa James y ap bat la nan vòlè la? Sa se James. Vrèman? Jan w wè l la patwon. Ebyen ok, so m pap ka pran sèvis la. Oh, se jan de moun sa James ye? Plis ke 3 zan biznis mwen ap down, m pa janm konnen epoutan se misye k ap met biznis mwen down konsa. E dènye fwa misye ap travay la jodi a. Oh papi Jak, ou menm fou apè menm si m te toutouni anndan papi Jak. Ki bagay wap vin pale m sou te toutouni an? Ki sa wap di la a? Kòman papi Jak? Bon ou pa menm fwape menm paske se papi m ou ye, wap anvan ke ou rantre wap fwape. Ou fè kòmsi ou pa konpwann anyen nan anyen, ou pa konnen m renmen w? De kisa w pale la papi Jak? Kòman de kisa map pale a? Bagay yo pa gen, bagay yo pa gen kenn pwoblèm nan yo, kenn diskisyon nan yo. Sòf ou dakò w avè m, ou pa dakò w avè m, w ap sot anndan kay la paske m p ap ka jere bagay sa anndan kay la. Kote m pral, kote m prale papi Jak? A, si w konnen w pa konn kote w prale papi Jak la, oke. Ou sipoze pase men w nan tèt papi Jak, miyonnen papi Jak, sa k genyen? E ou konnen papi Jak renmen w. A papi Jak, m pa ka okipe w papi Jak. Mwen w rete yon papi Jako, yon papi Jako. E papa w m ye? Ou konnen m renmen w papi Jako, papi Jako. Kòmsi se yon jako pye vè men ki vle di w ap pase m nan kaka. Bibi, se sòf ou anndan kay la oubyen ou pa anndan kay la. Oke? Mezanmi, kote m pran la? Hee! Mesye a wè m nan lari kareman, li di l ap ede m, m sanble avèk pitit fi l. Epi mesye a soti epi mande m fanm nan kay la, epi l fè kadejak sou mwen nan kay la. Li di si m pa bay yon bagay, l ap mete m deyò. Mwen menm, m pito tounen nan lari a, m pito tounen nan lari a. Pou m wè se mwen m gawe kouche ak papi Jako, non, m pito tounen nan lari a, m pa fout bagay konsa. Oh, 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 m sezi. Bòs, kòman sa ye la? Frè m, pa ban m la menm. Ou pa travay isi ankò aprè jodi a. Ok bòs. Yo moutre m videyo, biznis lan gen 3 zan l ap down akoz de ou paske w ap. Non non, m wè videyo. Ki videyo w ap pale la? W ap mache vòlè afè moun yo. Ki afè? Yo kenbe w, yo bat ou. So, m wè, m wè, m wè tout sa w ap mennen nan lari a. E sa k fè biznis mwen ap down konsa akoz de ou menm. So, sa fè 8 an w ap travay la, ou gen 3 zan depi w ap vòlò. Epi biznis mwen ap down. E sa fè mwen. Non, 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 non. Sou blag ou ye, bòs. Non, non, ou p ap ka antre la, ou p ap ka antre la, ou p ap travay isi ankò. E sa fè mwen, kliyan, m pa gen kliyan ankò, moun pa vin tcheke m, m chita nan ofis, m pa fè anyen, m pa gen kenn moun ki vin tcheke m akoz de sa w ap fè. Tout sa w ap fè. Ou te ka kite m eksplike w tou, omwen pou m te ka di w sa k pase a. Ou pa gen anyen w ap di. Ban m di w, se 8 an m gen depi m ap travay anndan la, m ap bay sèvis anndan la. M wè prèv tout sa w ap regle. Kounye a, se fini, ou p ap travay la ankò. Bòs. Dènye jou, fini. Ou p ap travay isi ankò. Ou serye nan sa w ap di a, bòs? Ban m yon ti chans kanmenm pou m eksplike w sa k pase a non, bòs. M wè prèv, m wè videyo, ou pa gen chans nan men m. M gen prèv. Ou p ap travay la ankò. You know what, Berthony, m pa sou manje ankò. Oh Bibi, bon w fin rele m pou m mennen w nan Unipak restaurant vin achte yon manje, kan m vin la avè w w ap di m ke w pa sou manje ankò, kòman sa? Pa di m se reyaksyon w te wè deyò a ki retire apeti w non. Se vre Berthony, m te anvi manje yon ti manje nan Unipak restaurant. But, m santi m dezole. Men pa di m se, si se pou sa k tout pase deyò a, men mwen li deranje m tou nan yon sans, paske m se jèn, lè w gade pou wè yon jèn gason parèy mwen k ap pran imilyasyon nan men yon bòs, bòs la ap trete l de vòlè, sa fè m tris tou. Men pandan m ap di w sa, misye sanble yon bon ti vòlè tou. I don't know. Oh, konsa w gade yon moun gentan di li sanble ak yon ti vòlè? Bibi ou pat tande lè bòs la tap di misye vòlè pap antre la ankò? Se pa mwen k dil, se bòs la. Menm mwen sa fèm tris tou. Jèn gason misye ye, jèn gason m ye. Se le fèt kem tande bòs la ap trete misye de vòlè ki fèm di konsa misye sanble yon bon vòlè apre. Ah! Twòp esplikasyon, mennen m ale, m pa anvi tande bagay sa yo, mennen m ale silvouplè, mennen m ale lakay mwen. Bibi, èske w rekonèt misye? Si w rekonèt misye, di m ou rekonèt misye. twòp pale anpil. Silvouplè, mennen m ale lakay mwen, mwen anvi ale. Ok, pa gen pwoblèm, ann ale. Kyèt menn. Se pou misye vin fè m malonèt sa la devan Bibi la mesye. Kwè Bibi tande tout sa k ap pase yo la mesye. Kyèt menn, pa gen dlo pou t lave m a Bibi la non Bondye. Ah! Kyèt menn. Shit mesye, kòman bagay sa fè rive menn? Dat map, dat m nan lari a map bay sèvis menn. Kalin. Yo menn, ki nan ki kaka w fè m la menn? M ba w pil kòb mwen pou w vann mwen yon poud pou m al fè yon bagay kounya la se yon pragrato w vann mwen menn. Nan pale anpil bay presyon sa, w wè nan kisa w lage moun? Nan ki, kisa m lage w? Kisa m lage w menn? Nan kisa w lage m? Ou di m nan 3 jou nèg la ap mouri men nèg la an vi toujou menn. Fèmen bouch ou la, ou vin la, ou vin di m konsa w vin nan yon poud. Ok, nan fè tèt cho pale anpil, ou fè m bon pwa grate, e pandansetan ke se yon moun ki ban m prepare pwa grate a pou li, pou l bay yon moun, mwen menm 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 m al ba w pwa grate a. Moun nan li menm menm m al ba l poud la, ale ale, malerèz la tiye moun nan sou kont mwen. Kounye a la e pa de presyon m ap pran nan bouda w. Ki pil gagòt misye ap rakonte m la menn? M gen dizon avè w w ap vann mwen yon poud, ou ban m yon pwa grate, sa se ou menm, se ou k konnen. E ti gason m pa konn jwe non sou kont sa t pase pito deplase w devan m nan la. Presyon sa yo m pa pran ladan yo. Ebyen se sa k fè m bay moun nan, e sa k fè m bay moun nan poud la wi, nan bagay presyon ap vin fè tèt mwen cho a wi. Ebyen e kòb mwen an, kòb mwen nan bouda w ap pale avè m konsa w ap manje kòb mwen? Ki kaka kòb misye ap vin pale la? Dat kòb sa fini. Fout pwa grato nan men w, degaje w a pwa grato la. An se sa w di, men rès pwa grato la, men rès pwa grato la, men rès pwa grato la. Ti malfektè sal! Mesye! Yo ti jèn. Ban m rele w bak, ban m rele w bak. Oh, Zo sa k gen la menm? Koze, bòs. Kòmsi ou menm ou pa peye m? De kisa misye vin pale m la? Kisa m. De aksyon m fè pou ou a fò w peye m. M ba w fè yon bagay mwen anyen pa mache kounya w bezwen. Anyen pa mache, m bat nèg la pou ou, nèg la lopital tout bagay. Se touye m te bezwen touye nèg la, w ap di m bagay. Monchè w kanpe twò lwen, monchè bat sou moun, kanpe twò lwen. Ki kaka m. Ou pa peye wap bay, ou wè telefòn la? Ka tou vann sa tou la. Sou moun. Ou pa ka ba yon nèg fè yon travay pou l pa fè travay la menn. Yo, Kezo, sa k pase menn? M ba w kòb pou fè yon travay pou mwen menn, m pa tande anyen. Kòman? Jan m konnen w pa jwe menn. Zo, ban m di w yon bagay frè. Wè nèg sa w ban m tire a, m pap ka fè l pou ou. Paske aktyèlman la Zo, ou ban m 1000 dola m tire nèg la, men sa fè m fè 200 dola chak jou. Sa vle di, m pap rann ou sèvis sa a. Epi jèn gason w ye menn. M garanti w la, ou ka jwenn nenpòt fanm nan lari a. Si w tou gen yon nan ou pa bon, fikse l, epi al chache yon lòt, yon lòt ti fanm men pa lè touye nèg, frè pa yo pou fanm menn. Lè se 1000 dola w te ban m pou m fè yon dil pou ou, m pap fè dil sa a. Paske nèg ap fè lajan met nan pòch mwen, 1000 dola frè. Ki kaka mwen wap chante m la Kezo menn? Sa frè. Wè misye ta gen yon mal da nan tèt li k pase, m ap kontre avè w frè. Epi ale a 1000 dola w la, epi jere mari. Fake ou ye monchè, fake, fake, fake. Yo! E pa ti jèn gate a la menn? Yeah, sa e ti jèn yo. Genlè bri katouch nou te tande, genlè misye pran katouch la yo menn. Bon deja wè, ou pa wè san sou li menn. Yo menn, nou pral pran misye menn, sa w panse? Tale, tale baz. Yo, ban m di w pawòl menn. Sa k pou di w nan sitiyasyon w ye a menn, se pa ti jèn ki mete w la menn. Sa w ap di konsa baz? On nèg ap jigote non san atè kwa m di m pral pran w sitiyasyon li k mete m. Ki sitiyasyon misye mete m menn? Yo, n ale tande papa. Non atis, m pa fè sa menn. M rekonèt misye menn. M pa ka kite nèg la atè a bòdè. M al sove lavi misye menn. M pa ka rann mal pou mal, kèlkeswa ti jèn te mete m nan sitiyasyon menn. M pa ka rann mal pou mal, ann al sove misye menn. Oh. Resan men nèg la wi menn. Resan, vin ede m pran misye, Resan, vin ede m pran nèg la baz. Resan, yo, Resan nèg la ap sipòte a, ann sove lavi nèg la non menn. Kite nèg la non menn. Resan, a monchè, m pa t konn se yon mechan w te ye konsa menn. Vin ede m. Sa pa rele mechan. Yo Resan, a monchè Resan. Vin ede m pran nèg la Resan. konsantre w kounya, dakò? Anpil doulè, anpil doulè. Pa manyen m twò fò, pa manyen m. Ah, pa manyen m. Yeah, yeah. Oh! Dòk, yon bagay m pa ka konprann. Kòman m fè la? Bon, monchè, gen de ton asasen ki ba ou la, ou pran yon katouch. Bon, gras a Dye, tou de tèt mete mal. Ou pa mouri e pa fete okenn zòn ankò. Men son bon lanmou wi, bon samariten ki mennen w la. Kiyès sa di? Kiyès? Misye rele James, ou rekonèt li? Oh vrèman? James ki depoze m la? Ebyen ok dòk, pa gen pwoblèm. Yeah, se misye ki depoze w la. Se li ki ba w lavi. Bon, pa gen pwoblèm non, ou mèt rilaks ou. Ok? Ok. M pral pran medikaman pou ou, pou bout doulè. Pa gen pwoblèm. Dakò. Eh mesye, ou kwè m pa ta tou pwofite okazyon pou m fè arete James kòm moun ki tire m nan? Ok, m konn sa m ap fè. Donk, se James ki tire m wi. Se a James mwen te gen yon diskisyon. Se James ki tire m li vin mennen m la wi dòk. James ki tire w? Epi li fin tire w li mennen w la? Men misye se yon nèg k ap swen anpil men misye mechan. Misye se yon nèg pou m ta rele lapolis vin pran l wi. Hein, sa w wè? Non, m oblije, non, m oblije met sa, m oblije met lajistis okouran. Hein? Ou pa bezwen enkyete w non, m sot rele lapolis, lapolis yo ap vin la. Se vre dòk? Ya, polis yo ap vini. On sèl bagay, pran san w pou eksplike polis yo tout sa k pase a. Pa gen pwoblèm. Ou ka prete m telefòn ou, m rele yon pwòch mwen pou m fè konnen se la m ye? Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Alò, Kiki kote w ye la? Monchè, m lopital la m ap resevwa swen men m pran yon katouch. Ou ka vin kote m lopital la kounyela, nan bwa wout jeneral la? Ebyen ok man, m ap tann ou, fè sa rapid. Oh Tijèn, e pa w lopital? Kiki, sa k ap fèt Kiki? Poze baz. Monchè m lopital la, m resevwa yon bal e m ap pran swen la, nou p ap gentan pale menn. M ap voye w al fè yon bagay lakay la pou mwen kounya la. Ou prale anba kabann nan, men make sure w met gan nan men w. W ap pran yon zam, pran l al lage l nan salon kay James la pou mwen. Epi ok, pa gen cho non. Dakò Kiki, lè m vini n a pale Kiki. Epi ok baz, epi ok. W ap konn si James gen bwa dèyè bannann li, m ap fout fè fèmen tenten an nan prizon pou l kite bouda Bibi an repo. James Gracia. Oh, nèg sa yo e bandi yo ye vre. Zam sou salon. Ok. Oh! Kòman ou rekonèt misye? E misye pa bat talè a pou vòlè a, kòman? Sa pa. Kòman sa sa? What happened Bibi? Something wrong? M wè w chanje w. Pa gen anyen. Enben fò n ale Bibi nou pa ka rete la. Ke m fouti kanpe la toujou, pye m Rete la pou kisa ankò? Ou konnen m bouke. Pa di m rekonèt misye lè m ap kache m non Bibi. M santi gon bagay w ap sere m. Mwen ba sa vag. Ou si ou pa rekonèt misye? Bibi, m pa konprann ou, sa k pase la? Sa k pase la? Paske vire tounen kote m wè w fè m wè misye fè nan bouda w, kisa misye ye pou ou? Ou rekonèt mwen? Ou pa di misye si w gen mari? M pa rekonèt ou, pa fè m bagay konsa. Ou fè m pa frenk rekonèt ou a. Ou konn ki moun li ye? Ki moun li frenke? Vire tounen m wè misye. Èske w rekonèt li? Ban m di w yon bagay, menm lè se te madanm ou, oubyen se pa konsa, si w wè de moun ap pale. Ki kaka madanm mwen gen sekirite? Ki kaka misye ap ban m kenbe la? M pa ba madanm mwen sekirite non mèt la. Madanm ou, just yon zanmi pou madanm ou. Ki zanmi sa mèt la? Ma ok James. Mèt la ou konn sa k pase mèt la? Ban m nou pawòl. Chak kote ou pase, chak kote madanm mwen pase, m wè w ansanm avè l. Talè a m nan travay la, m wè avèk misye, ou wè m. Kondisip de klas Ou wè m, pa vre? Ou pa menm okipe m menm ou vire. Ou panse ke m pa t ap swiv ou pou m te vin la? Kòman sa pa biznis mwen an? Ou ka mache ak nenpòt moun, sa pa biznis ou. Ou pran pretèks ke. Bibi, m desi de ou menn. M pa t panse w te gen jan de moun sa yo nan vi w. Mèt la, ki kaka misye ap ban m? Se pa kaka, se yon reyalite, fò w konn kòman pou pale a moun. Mèt la pa fè m tenten konsa. Ou konn sa k pase? M pa ba madanm mwen sekirite. W ap di m ou se zanmi m, ou se sesi, se lòt bò. Men non, Bibi di m li pa gen mari. Ban m di w, li fou. Li fou. Oh, M fou? Ou pran m pou moun fou, pa vre? Talè a m te. Li fou konsi ki fè li reyaji konsa. Wi, m bon. Ou pran pretèks ke, ou pran pretèks ke nou pa ansanm, ou pran pretèks ke nou, whatever sa k pase a, jis pou w ka pa pale ansanm avè m, pou w ka regle afè w, pa vre? Pou w ka regle afè w? Ban m di w, James, ou te tire m, ou bliye. Gade ou bliye tout mizè sa yo. Pa vin pale ansanm avè m la. Pa vin pale ansanm avè w? Demaske w devan m la. Ey, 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 se James? Yeah, m se James. M gon manda arestasyon pou ou wi, monchè. Manda arestasyon pou kisa, chèf la? Ou konnen sa w fè, ou tire ti jèn, epi tou n al lakay ou, nou jwenn zam ki tire ti jèn nan lakay ou. Ou gon manda arestasyon. M kisa w ap di la, chèf la, m tire ti jèn? Yes, ou ka vire do isi a, silvouplè. M pa konn sa w ap pale a, chèf. Ti jèn se yon moun mwen te sove lavi ki gon pwoblèm, chèf la, m sove lavi l. Jèn jan, nou jwenn zam nan lakay ou. Anndan kay ou n ale, nou jwenn zam nan lakay ou. Chèf la. Vire, vire, vire. Bibi. Avè Bibi, m jete m nan dlo. Aba. Bibi, sa k pase a, se pa sa cheri, se pa vre. Devan, devan.